Hello guys, sa k ap fèt fanatik Jeff yo? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Sa fè lontan, pa vre? N ap di bonjou, bonswa a tout fanatik nou yo. Sa pral depann de lè ke w pral gade videyo sa. Ou menm ki dèyè kamera k ap swiv nou la kounya la. Jodi a nou pase espesyalman pou nou vin salye w. Epi nou kapab wè sijè videyo a deja fanatik nou yo. Videyo sa espesyalman nou pase vin di w yon gran remèsiman nou pote pou ou. Nou vin di w mèsi. Yon mèsi, nou pa konn kòman nou kapab di sa. Nou pa konn kòman, nan ki lang nou kapab pote mèsi sa pou ou. Yon remèsiman raz, m pa kwè k ap janm gen limit pou fason ke nou fè m renmen nou guys, pou fason ke nou fè m renmen nou team Jeffrey yo, pou fason ke nou fè m renmen nou fanatik Jeffrey yo. Jodi a videyo sa espesyalman, li la pou tout nasyon k ap swiv nou sou chanèl sa. Kèlkeswa w te ameriken, kèlkeswa w te ayisyen, kèlkeswa w te dominiken, kèlkeswa w te afriken, pou tout nasyon. Se poutèt sa nou pa konn ki lang nou te ka pale pou nou ta di w mèsi. Jodi a guys n ap gade chanèl la. Gras avèk sipò w, mwen rive a 1000 K pou fason pou konprann pi byen, ki se 1000 abòne, e aktyèlman nou depase 1000 abòne a. Jodi a nou vin di w mèsi. Videyo sa nou t ap vin depi dèle 2 semèn pase, men nou pa t ka pote l pou ou, paske nou te vrèman biza, nou te okipe anpil fanatik nou yo, nou te okipe anpil team Jeffrey yo, m eseye ke nou konprann. Paske nan moman an, n ap travay, n ap etidye online, n ap fè devwa sou telefòn nan tou. Sa te vrèman konplike pou nou, nou pa t gen tan. E se pa t konsa tou nou te chwazi pou nou te fè videyo sa. Se yon videyo kote ke nou te fè, nou te di nou t ap fè, pou nou te envite tout fanatik nou k ap viv Chili la, pou nou te envite tout team Jeffrey yo, tout youtubez, youtubè k ap viv Chili. Nou t ap fè yon gran fèt, yon ti patisipasyon pou nou tout te vin sipòte m, pou nou tout te la ansanm avèk mwen. Men nou wè nan moman, nan tan ke n ap viv la, nou kapab wè kòman tan pwale pou nou guys, nou kapab wè kòman tan ye. Tout moun lakay yo, tout moun an karantèn, moun pa ka sòti, moun pa moute, moun pa desann. Men, sa k enpòtan, se ou gen lasante. Se toujou di Bondye mèsi paske nou gen lasante, se sa ke nou bezwen. Ebyen jodi a espesyalman, videyo a nou fè l lakay nou. Nou fè l pou kont nou. Paske nou wè si nou pa di w mèsi, nou engra. Si nou pa ta vin di w mèsi jodi a, nou ta 100 konsyan. Paske jodi a nou rive avèk 1000 abòne, 1000 abòne guys. Nou pa konn kòman pou nou remèsye w ankò. Nou santi nou kontan, nou gen yon jwa k ap debòde nan kè nou. E sa se tòkèt la, chay la dèyè. Mwen konnen mwen gen yon pati, mwen gen yon piblik k ap swiv mwen jodi a. E yon piblik ki renmen m anpil. E yon piblik ke mwen menm osi renmen nou. Mwen konnen avèk sipò nou, n ap kontinye gade videyo m, n ap kontinye pataje videyo m yo, e n ap fè tout lemond antye vin rekonèt chanèl sa. Avèk gras a sipò nou, mwen konnen chanèl sa ap rive lwen. Paske m gen yon fanmi ki ap gade m, mwen gen yon fanmi ki renmen m anpil. Guys, menm lanmou nou santi pou mwen an, se li menm Jeffrey santi pou nou tou. Yon lanmou ki 100 limit, yon lanmou Team Jeffrey. M pa konn kòman m ta remèsye nou ankò guys. Se sa k fè jodi a, videyo sa espesyalman, nou fè l. Nou tou pwofite pou nou fè yon jès, e yon jès avèk ou menm k ap viv Ayiti espesyalman. Nou konnen gen anpil fanatik k ap viv nan lemond antye k ap swiv nou. Nou p ap site peyi yo, men nou konnen nou gen moun tout peyi a, tout lemond antye k ap gade nou sou chanèl sa. Men videyo sa espesyalman, li la pou m di nou tout mèsi, yon gran remèsiman pou nou tout, kèlkeswa peyi ke ou ye a, yon gran remèsiman. E ou menm ki Ayiti k ap swiv nou, mwen ta espere ke ou gade videyo sa jiska final. Sa ke m pral di w la, m ta eseye nou konprann. Mwen poko monetize guys, men se yon efò, se yon jès m vle fè pou sa ke nou fè pou mwen. Paske m konnen sitiyasyon an vrèman konplike pou nou Ayiti nan moman. E se pa sèlman pou Ayiti, se pou tout lemond antye. Men jès ke m vle fè a, li la pou ou menm k ap viv Ayiti espesyalman. Paske m konnen li pi difisil pou ou nan moman. Paske w ap mete minit pou gade nou, w ap mete minit pou antre sou YouTube pou swiv nou. E w ap mete minit pou abòne avèk chanèl. Se sa k fè m vin di w mèsi, mèsi, mèsi. Paske sitiyasyon an vrèman difisil nan moman. E ou menm ki antre sou YouTube, ki abòne avèk chanèl Jeffly a, ki abòne avèk chanèl Jeffly Louissaint an, nou vin di w mèsi. E ou menm ki potko fè sa tou, nou espere ke se videyo sa ki pral fè w fè l. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou guys e pataje videyo yo pou nou. Pou nou kontinye, ou menm ki Ayiti, videyo sa li gen yon pati ladan l espesyal pou ou. Nou bezwen 5 moun pou nou voye minit pou yo. 5 moun. Nou konnen nou gen anpil moun k ap swiv nou Ayiti, se pa sèlman 5 moun ase nou genyen. Men se 5 moun ke nou kapab wè, nou kapab wè kòman nou kapab ede yo. Espesyalman nou vle 5 moun pou nou voye minit pou nou guys. N ap mande w, ou menm ki gade videyo sa, pye kout pran devan, sa ke n ap gen pou nou fè, nou bezwen pou w kite nimewo telefòn ou anba kòmantè sa, non ou, oubyen guys pi fasil nou pa ta renmen pou pèsòn ta kite nimewo telefòn yo anba kòmantè videyo a, paske gen anpil moun ki pral gentan wè nimewo telefòn nou. Pase sou Instagram, swiv nou sou toujou Jeffrey Louissaint. Instagram nou se konsa l rele, ki se Jeffrey Louissaint. Al swiv nou sou Instagram, ekri nou, kite non w, kite nimewo telefòn ou. Se sa ke nou bezwen ase. Nou bezwen 5 moun. Premye 5 moun ki va kòmante nan videyo sa a, premye 5 moun ki va ekri nimewo telefòn ni non l, oubyen premye 5 moun ki va swiv mwen sou Instagram an premye ki va ekri m, ki va di m se mwen ki gade videyo an premye wi, se mwen ki te gade l an dezyèm wi, se mwen ki te gade l an twazyèm wi, se 5 moun sa ki va resevwa minit lan. Mwen p ap di nou valè minit m ap voye a, paske se yon sipriz l ap ye guys. Nou kwè jodi a 22 oubyen 23 m kwè. M pa sonje byen, men si m pa ekivoka, si m pa twonpe, nou kwè 29, apati de 29, n ap gen bezwen 5 moun sa yo pou nou voye minit sa pou nou. M ap tann repons nou, ou menm k ap viv Ayiti. Mwen konnen nan moman an, li vrèman difisil pou ou, sitiyasyon an vrèman konplike, se sa k fè nou deside pou nou fè videyo sa a, jis pou nou kapab ede w. Sa ke n ap fè a, mwen konnen l pa anpil, men se yon jès m vle fè. Espesyalman ou menm ki gade videyo sa an premye, pye kout pran devan, gentan ekri m, gentan di m Jeffly se mwen ki te gade videyo an premye wi, epi se ou k ap resevwa minit lan. Paske m konnen m gen anpil moun ki pral ekri m, gen anpil moun ki pral kite mesaj, men ou menm gentan pran devan. Ebyen guys, se la ke videyo a ap pran fen. Nou p ap kontinye l, nou p ap fè l twò long, men nou te pase pou nou te vin di w Nou pa konn kòman nou ta rive sou ou pou nou di w mèsi. Nou pa konn kòman, nan ki lang ankò pou nou ta di w mèsi guys. Paske nou sipòte m anpil e m konnen n ap kontinye sipòte m, n ap kontinye gade m. Mwen renmen nou anpil guys, mwen renmen nou anpil. E de jou an jou nou fè m renmen nou plis. De jou an jou nou fè m renmen nou plis. M ap pwofite di nou, kontinye swiv nou. Swiv nou sou Instagram ki se toujou non Jeffrey Louissaint an. Pa bliye ou menm ki Ayiti, nou bezwen w. N ap tann repons ou. Ou menm k ap swiv nou. Kite kòmantè nan videyo sa ke nou di w. Kite, swiv nou sou Instagram. Kite nimewo telefòn ou. Kite non w, ou menm ki gade nou an premye. Nou gentan di w sa deja, se 5 moun ke n ap gen bezwen pou nou kapab voye minit pou nou. Epi ou menm ki ap viv Sendomeng, ke nou poko rive nan lis moun Sendomeng yo, men nou gen pou n pote yon videyo espesyalman pou Sendomeng tou. Pran pasyans, kontinye gade nou, swiv nou, pa dekouraje gade videyo nou yo, pa dekouraje pataje videyo nou yo pou nou guys. Epi n ap pote plis videyo pou nou de jou an jou, n ap pote plis bagay pou nou. Kontinye konsa guys. Ke n ap jwenn plis videyo, n ap travay di pou nou, nou gen panse pou nou, nou gen pwojè pou nou k ap vini, men an nou kontinye priye, an nou rete nan lapriyè pou maladi sa ka pase. Konsèy n ap pote pou nou tou, ou menm k ap viv Chili aktyèlman, pran prekosyon avèk tèt ou, rete lakay nou si nou pa gen bezwen soti, pwoteje tèt nou, lave men nou a chak moman ke nou kapab. Kontinye swiv ijèn lwa leta bay la. Epi pa soti san bezwen. Si nou gen pou nou soti, tankou nou ki al travay, itilize kach nen, pwoteje tèt ou, paske maladi a vrèman konplike nan Chili. Maladi a vrèman konplike, li vrèman konplike, moun ap mouri de jou an jou, moun ap enfekte de jou an jou. Aktyèlman nou kwè valè ka ki gen nan Chili a, li prèske nan 200 konbyen mil moun ki gentan afekte, nan nenpòt 5000 konbyen moun gentan mouri. N ap mande w pwoteje tèt ou, rete lakay ou si w pa gen bezwen. E ou menm k ap viv Brezil, Miami, kontinye pwoteje tèt ou, kèlkeswa peyi ke w ap viv la guys. ke nou renmen w anpil, ou menm ki se Team Jeffly, ou menm ki se fanmi Jeffly. Rete branche avèk nou, n ap pote plis bagay pou ou, n ap travay trè di pou ou, pou nou kapab ede jenès yo. Nou gen anpil videyo, bèl videyo ke n ap panse nou pral travay pou ou. E nou gen yon feyton nou gen pou n pote pou ou. Rete branche pou pa pèdi youn nan sa ke n ap lage yo. Rete branche, ede nou priye pou nou kapab kontinye travay, pou nou kapab gen sante, pou nou kapab pote sa ke ou bezwen an. Guys, se la ke nou rete ansanm avè w. Se la videyo sa va pran fen. Nou p ap kontinye l pou pa twò long. Men n ap di w mèsi ankò. Mèsi, mèsi. Muchas gracias a todos por su apoyo, por ayudarme a tener 1000 suscriptores. Muchas gracias, te lo agradezco. Donde quiera que estás, muchas gracias, muchísimas gracias. Mwen renmen nou anpil, guys. Mwen konnen m gen anpil Ameriken k ap swiv mwen tou. Mwen pa konn kòman m te ka di sa an angle, men an espanyòl, m kapab di nou muchas gracias. An kreyòl, m kapab di nou mèsi. Yon mèsi, guys, ki pa gen limit, yon mèsi ki pa gen limit pou sa ke nou fè pou mwen. Kontinye swiv nou, kontinye gade nou, kontinye pataje videyo nou yo pou nou, kontinye love nou, epi konsa nou menm n ap kontinye panse pou ou, n ap kontinye travay di pou nou. Se la ke videyo a va pran fen, nou va wè nan lòt videyo, guys. Rete branche. Se te Jeffrey zanmi w, frè w, fanmi pa w la. Moun ou renmen anpil la, moun ki renmen nou an tou. N ap va wè nan yon lòt videyo. Bye!